Humm nou resi vini atò, gade Diana, manman w te vini la a wi. Se vre matant, kote l, kote manman m, li gentan ale? Wi Diana, manman w gentan ale wi, men sèlman li di l ap tounen ankò, paske se yon bagay genlè l te pase di m la, l ap tounen ankò. An, sa vle di matant, pou dat manman m pa wè m, sa vle di jodi a l resi fè yon ti pase a, li pa t ka gentan rete tann mwen? Diana, ban m tou di w sa, devan Toby a m ap di w li menm, m ap fè Toby kite. Manman w t ap gentan vin wè w wi, se Toby ki fè l pa vin wè w. Kòman sa matant Gèlòt? Toby, sa matant mwen di a se vre? Ah manman, ou pa t bezwen vin di Diana sa. Poukisa w fè sa Toby? Ou byen konnen m anvi wè manman m, ou te oblije fè sa? Se pa fòt mwen non Diana. Se vle m pa t vle pou manman w vini, epi li tou deside ale avèk ou wi. M p ap ka sipòte w ale non Diana. An, sa vle di Toby, poutèt sa ou fè sa Toby? Ebyen, si w wè sa, m p ap ka pase tout tan m ansanm avèk ou non Toby. Gen yon jou kanbyenmenm, fòk mwen soti bò isi a wi. Se pa tout tan m m ap fè la a. Diana, ou fache Diana? Ou fache poutèt sa Diana? Kòman pou m pa fache a Toby? Aprè sa w fin fè la a, ou te vle pou m pa t fache? Ah manman, poukisa w fè sa la manman? Ou te oblije di Diana sa manman? Kounya la, gade sa w fè. Men ou fè Diana fache ansanm avè m wi manman. Poukisa w fè sa? Se pou Diana fè w kite menm wi Toby. Ou soumoun twop, se eksprè m fè m di Diana sa wi. Ou antre nan afè moun twòp ti soumoun. E gade Diana, piga w okipe Toby non pou pa fè manje a. Oh manman, epa w gentan vini manman? Di m non, sa k pase jodi a? Ou gon pwoblèm man? M wè w rantre rapid jodi a wi ke dènye jou yo. John pitit gason m, men mwen m sezi wi. Jodi a m soti deyò a m al vann se labapen an. S on ti moman m fin vann li wi. Jodi a tèlman gen lavant, men m rele m pa rele menm. Oh manman, ebyen l bon konsa wi manman. Bon si l te ka konsa tout jou menm, se t ap bon bagay nèt ou t ap kouri al vann. Epi aprè sa w vin repoze w lakay ou man. Wi pitit mwen, ou konnen. Lavi a e konsa l ye, on jou l bon, on jou l pa bon. Lè l bon an, nou pran l konsa, men lè l pa bon an tou, n ap reziye nou John. Manman, pandan n ap pale de sa, ann kite pou yè pou n pran kantik. Di m non man, ou sonje de patnè nou t ap pale a? E m ap di w wi, patnè ou te di m, patnè ou te di m ki asasen an. Èske w sonje patnè sa? Wi John, m sonje wi. M sonje ti gason sa, sa k pase? Li touye yon lòt moun ankò? Hein, di m non. Li fè yon lòt zak ankò? Pase m gentan konnen ti nèg sa depi sou jan l ye a mwen menm san m pale ansanm avè l menm. E zenglendo wi ti nèg sa ye. M di w sa deja. Ah manman, retire jan de bagay sa yo nan tèt ou non. Konbyen fwa m ap di w piga w pran nan yon seri de rimè man. Ban m di w, m al pale ansanm avèk misye, Si w wè jan misye eksplike m manman, misye ap eksplike m manman l mouri. Se nan aksidan wi. Manman misye ansanm avèk tout papa l mouri. Kounye a la, ou konn kòman ayisyen an ye. Ou konn nan ki sosyete n ap viv. Depi yo wè w ap viv pou kont ou, fò yo chèche konnen ki pwoblèm ki genyen. Kounye a la, kòm yo wè ti gason an ap viv pou kont li, epi misye pa yon nèg ki renmen rantre sou moun. Paske jan m wè misye a, se yon nèg ki cool li ye. Ou konn ayisyen an, depi l pa ka jwenn yon bagay sou ou, fò l chèche yon bagay pou l di kanmenm. Epi w y ap lage rimè sou de nèg la wi man. Misye pa yon move moun non manman. Ki bagay John ap di m konsa? John! Ok John! Sèl sa m ap di w, m pa konn ki lè w konn jenòm nan, epi ou gentan ap pran koze nan men l. Sa vle di la, ou gentan kwè nan tout sa ti gason ap di w la? Sèlman John, pridan! Pridan John! Oke, oke manman, pa gen pwoblèm. M konprann sa w di a. Men manman, ou di konsa, ou pa konn kilè m te gentan konn moun nan, epi m ap pran koze nan men l joustan m kwè l. Men, ou menm tou man, kilè w te gentan konn nèg la? Kilè w te gentan rekonèt li epi apre sa pou w ap di l asasen? Pou w menm arive di li touye manman l ansanm avèk tout papa l. Ou kwè bagay sa man? John, mwen menm, m pa konn sa w ap di a. M pa bezwen konnen si l te touye manman l ou pa, ansanm avèk tout papa l, si yo te mouri nan aksidan oubyen bagay sa w ap eksplike m nan. Men sèl sa m konnen, sanm pa ale ansanm avèk ti gason sa. Oke, oke manman, pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen di plis manman, ou pa bezwen di plis. Ann kite bagay sa. Men, di m non man, ou te gentan pale ansanm avèk tonton m nan? Woy John, m bliye bagay sa a wi. M potko pale ansanm avè l non. An, ebyen pa gen pwoblèm non man. W a gentan pale ansanm avè l. Apre sa manman, ou pa kite anyen anndan kay la la man. M kite yon bagay pou ou wi John. Ou mèt antre anndan an, w ap wè l sou tab la. Bon, kounya la, sèl Dora m genyen ki zanmi m, Dora fache ansanm avè m, li di pou m pa pale ansanm avè l ankò. E jan m wè Dora pale a la, Dora p ap janm pale ansanm avè m ankò non. Epitou, se paske Dora konnen se sèl li menm m genyen kòm zanmi ki fè w wè l ap aji konsa ansanm avè m wi. Si Dora konnen te gon lòt moun ki t ap vin jwe ansanm avè m, m te gon lòt moun m te ka al lakay li, Dora pa t ap pale konsa ansanm avè m. Woy! Epitou, poukisa m ap bay tèt mwen pwoblèm la a? Sa m bay Dora fè pou mwen? Dora pa vle pale ansanm avè m. Ap fèk gade l! Gade, m pa bay Dora fè anyen pou mwen. Si Dora vle l pale ansanm avè m, epitou m pa bezwen Dora kòm zanmi. Wè, ni m p ap fè chen nan pye Dora. Wè dayè la, se Dora ki pou vin pale ansanm avè m. M p ap fè chen nan pye l menm. M ap rete nan wòl mwen, m ap fè jwèt mwen poukò m. Edna! Edna wi! Wi André, kisa k genyen? Gade Edna, gentan vini m pale w madanm. Men mwen wi André, kisa w genyen? Gade Edna, ou konn sa k pase? Ouvè zòrèy ou byen pou w tande sa m pral di a la, epi mete l anndan tèt ou pou w ka aplike yo pou w pa janm bliye. Wè m sot pale ansanm avèk frè Patrick, pa lapenn pou frè Patrick ta vin la pou eksplike l sa k ap pase ant mwen menm ansanm avè w yo. Men André, kite m di w yon ti bagay. Anplis ou gen defo André, epi ou ipokrit met sou li ankò. Wi Edna, m te gentan konn se sa w pral di wi. M gentan konnen w ta pral di m gen defo. M gen defo menm wi Edna, nan bagay ki lakay m wi. M pa gen defo nan bagay ki lakay moun mwen menm. Ah mezanmi monchè André m poko wè gason peng konsa non André. Gade Edna, si w santi w gen fanm nan fanm ou, ouvè bouch ou di sa w sot di a la ankò. Se pou w te di l. Se tann m ap tann ou ouvè bouch ou pou w te di l wi, pou w wè kisa k ta pral pase w la a. Epi gade! Efase w devan m nan la a tande Edna. Gadon tenten! M fout granmoun nan kay mwen, m fè sa m vle, epi fi a li menm, li panse se li k ka di kisa pou m fè. Gade koze mesye! Atè m ta woule pou nou. Ou menm ansanm avèk tout, ou menm ansanm avèk tout frè Patrick ou a. Oh! Dòval, mwen m panse w p ap vin nan travay sa ankò wi papa. Paske la, m wè se afè jèn jan w ap regle kounya. Monchè Dyesèl, koze pa pou ou frè m. Se yon fanm wi m rankontre. Monchè, m tèlman gentan obsede de fanm sa. M ale lakay fanm nan, monchè e sa k kòz m pa t ka gentan vin nan travay la. Monchè fanm sa gentan pran tout tèt mwen wi Dyesèl. Bon, Dòval, di m non, èske se lwa k fè w sa? Bon, te kwè m konnen w gen madanm, Dòval. Ki bagay ou di la Dyesèl? Gen madanm? Ebyen ou pa fè nouvèl monchè. Dat mwen menm avèk fanm sa te kite. Dyesèl, se LLI li ye konnya a wi. LLI? Ki bagay LLI Dòval ap pale m konnya a la? Revoke, ranplase, imedyat li ye gason m. Se sa papa. Konnya la ou pran plas wa Salomon an? Ebyen degaje w non gason m. Ale non, mwen m gen travay pou m fè. Ale papa. Kòmandan Oscar, sa k pase? M wè w vin nan travay la ta jodi a wi. Monchè kòmandan Michel, e pa fòt mwen non. Se yon mizè m ap pase lakay la ansanm avèk madanm mwen wi frè m. Mizè? W ap pase m nan betiz monchè. Jan w konn ap di m ou renmen madanm ou sa, ki pwoblèm ou ka gen ansanm avèk madanm ou? Monchè kòmandan Michel, se pa renmen m pa renmen madanm mwen non, pou m byen di w, madanm mwen se fanm mwen plis renmen sou tè a. Ah, ebyen kòmandan Oscar, ki pwoblèm ou pral eksplike m ankò la? Ki pwoblèm ou ka gen ansanm avèk madanm ou? Depi w renmen madanm ou frè m, madanm ou renmen w. Tout bagay tèt frèt wi. Ebyen kòmandan Michel, renmen madanm mwen renmen m sa a, se sa k pwoblèm nan. Madanm mwen renmen m twòp kòmandan. Ki bagay Richard ap eksplike m la a? Kounye a la, sa vle di, se yon pwoblèm si yon fanm renmen w twòp? Bon m konnen se sa nou menm gason n ap chèche. Si nou bezwen pou fanm nan renmen nou anpil. A monchè kòmandan, a monchè kòmandan Oscar, ki bagay w ap di m la a? Kòmandan Michel, kite m di w, se chak jou madanm mwen gen pwoblèm ansanm avèk mwen poutèt travay polisye sa a wi. Chak mwen vin nan travay la, madanm mwen toujou panse se kay lòt fanm m ale wi. Ebyen kite m di w, dènyeman la a m antre ta. Paske m antre ta lakay la, madanm mwen pa gen pwoblèm ansanm avè m frè m. Madanm mwen se chak jou la a li bezwen pou l bat mwen wi frè m poutèt travay sa a. Ki sa w di m la kòmandan Oscar? Madanm ou k ap egzajere bagay yo konsa? Jan m konnen w se yon nèg ki fidèl menn? Monchè, koze fidèl w ap pale a la a, genlè se madanm mwen ki pou ta kanpe devan w lan la a pou l tande sa w ap di yo la. Men li wi, se sa m toujou ap di w la wi kòmandan Oscar. Mwen menm, se sa k fè m plis renmen rete pou kont mwen. M pa gen moun k ap al di kisa pou m fè, m pa gen moun k ap di kòman pou m dirije lavi m, m fè sa m vle. M pa gen yon moun ki pral al vin mande m kote m te ye, e lè sa m ap rantre, kisa m t ap fè. Monchè, m pa bezwen moun ap vin blabla nan tèt mwen baz. M plis renmen ti vi selibatè m nan frè m. Monchè kòmandè Michel, ban m zòrèy mwen tande frè m. Se sa papa. E jwenn ou poko jwenn on moun wi. Ou poko jwenn on moun ou renmen. Lè w gade wè ou menm k ap vin di m pou m parenn maryaj ou. Lè sa e griyen m ap griyen dan m sou ou. Maryaj kòmandan Oscar? Ki bagay w ap di konsa a? Kounye a la, jan m ye a la, jan m santi m alèz la la, m pral al chèche pwoblèm bay tèt mwen? Antouka papa, m poko nan maryaj frè m. Papa, men manje sa a manman m te di pou m vin avè pou ou la a wi. Papa, men manje sa a manman m te di m vin avè pou ou la a wi. Ou pa konn sa l ye moun? Ou pa wè gen yon moun ki kanpe la ansanm avèk mwen? Kòmandan Michel, sa se pitit gason m nan wi. Se de misye m toujou konn ap pale w la wi. Ah monchè Oscar, bay nèg la chans li non. Oh, epa misye gwo gason misye te ye? Se ou menm ki Alex la menn? Papa w pale m de ou anpil wi papa. Wi kòmandan Michel, se mwen menm ki Alex la wi. Ah ok menn, m kontan wè w wi menn. Di m non, konbyen ti mennaj ou gentan gen la? Ah, tèt chaje, ou konnen, n ap mete ti pawòl. Sou ki moun w ap mete ti pawòl la? Gade monchè, pase al met manje anndan sou tab la pou mwen tande, avan w ap mete ti pawòl la. Ah kòmandan Oscar, gade bay nèg la chans li tande papa. Se gason ou gen la a wi menn. Monchè, kòmandan Oscar, m pa kache di w, pandan manje a vin la a, ide m pa sou lòt bagay non. Ann al manje manje a tande papa. M ap byen goute men madanm ou. Ah, ou konn jan bagay yo ye. Se tèlman m pa gen tan pou m manje lakay mwen wi. Lè m wè fi a fache ansanm avè m poutèt manje a vre, m oblije di pou l fè misye pot manje a pou mwen nan komisarya a. Ah, ebyen, li byen bon wi kòmandan Oscar. M ap byen patisipe ansanm avèk ou. Ann ale tande papa. Oh, di m boo. Wi papa. Sa w genyen ou chita la pou kont ou epi w tris konsa, sa w genyen menm? Papa, se Dora ki pa byen ansanm avè m wi papa. Konnya la ou sonje bagay veso a, lè l te vin pote veso a, li t ap di oh gen move jan, poutèt m di w sa, poutèt m te di w sa, Dora fache ansanm avè m, oh m pa t dwe di w sa, bagay sa, poutèt sa l fache ansanm avè m nan wi, oh piga m janm pale ansanm avè l ankò. E ou menm sa w genyen, sa vle di poutèt sa w chita pou kont ou an, poutèt sa w tris konsa a, moun nan pa vle pale ansanm avè w, Li di w piga w byen avè l ankò. Ou menm tou, ou pa byen ansanm avè l? Ki pwoblèm ki gen nan sa? Ah papa! Dora se sèl grenn zanmi m genyen wi papa. Kounya la lè m pa pale avè l la, avè kiyès m pral pale? Dora sa a, m wè l gon ti sans soumoun nan kò l. Wi, m santi Dora sa a gon ti sans soumoun nan kò l. Dora ap jwe ansanm avèk pitit mwen. Mwen André. Mwen André k di sa. Mwen André k ap fè l rete nan wòl li.